Pastè li menm ki te pran desizyon pou ke li te prezante Maïka avèk Mario, fiti madanm ni. Fiti moun ki pral nan vil la, fiti moun ke Bondye li menm li chwazi pou pastè. Ebyen, pastè ki te chita an fanmi avèk Mario avèk Maïka, ki t ap pale un peu plus de Mia, ki se moun li chwazi pou l fè vil la. Moun li chwazi apre madanm ni te fin mouri, ki t ap fè pil tan, moun li chwazi jounen jodi a pou l fè vil la. Donk, se kounye a pastè ap di Maïka ke jounen jodi a, li santi ke li ere paske li retwouve moun pa l la. Moun ki te toujou, moun li t ap chèche a. Moun an kèlke sòt li pa t panse si li t ap jwenn nan apre lanmò manman Maïka. Ebyen, pastè tou pwofite pran ti tan pou pale ansanm avèk Mia, pou di Mia, pafwa, laplipa nan nou menm bèlmè, nou toujou pran leswen pou nou maltrete de timoun ke nou jwenn nan men papa yo, de timoun ki pa pitit nou. Ebyen, Mia te di non pastè, m pa yon moun konsa. Si n ap sèvi Bondye, wè yon timoun, se kòmsi l sot nan zantray mwen. Se kòmsi se mwen ki fè l. Paske, an kèlke sòt, lè w gen yon timoun, fò w ta toujou wè byen pou lòt timoun. Se pa pitit pa w la sèlman pou w wè. Ebyen, Maïka menm, li te felisite chwa pastè a. Maïka te toujou vle pou pastè li menm, li la. Mario tou, Mario vrèman renmen chwa pastè a. E Mario, li kòmanse rejwenn Mia, li kòmanse ap pran Mia antanke bèlmè li. Ebyen, se pou le moman Maïka li menm avèk pastè k ap fè ti dyaloge, k ap pale antre yo avèk Mia, y ap fè ti dyalòg familyal yo. Ebyen, pastè di, ebyen Maïka, se le moman pou al montre Mia kay la, pou al vizite tout kay la avèk Mia, pou fè l wè kay la, pou fè l wè nouvo mezon kote l ap vin abite ansanm avèk nou an. Èske sa pa bon pwoblèm pou èks Mia ki t ap ba l pwoblèm? Èske sa pa bon pwoblèm pou pastè li menm li gen pwoblèm ansanm avèk relasyon sa li pran? Èske vrèman vre se Bondye li menm ki fè chwa pou pastè? Èske pastè fè yon bon chwa? Antouka, n ap rete tann paske istwa a vrèman bèl. Gade kòman moun yo kwaze, jounen jodi a, yo fonde yon fanmiy. Ebyen, Jean Pierre avèk manman l, kòm dabitid, ki toujou chita ap fè ti pale ansanm avèk pitit li. Jean Pierre ki toujou fè ti chita pale ansanm avèk manman l, ki toujou fè ti chita pale yon fason, paske se manman l ki plis alèz avè l. Se manman l ki konprann chwa l, se manman l ki konprann dwa l tou, ke l gen dwa fè chwa ke l vle. Ebyen, se pou le moman, Marlande ap di Jean Pierre, pou fiyanse avèk Maïka, epi menm di ou pa di m sa, ki kè w genyen? Marlande k ap fè ti jalouzi paske li wè jan l lite avèk Jean Pierre pou relasyon sa. Jan l te toujou vle pou relasyon sa kenbe time, epi jounen jodi a l ap fè ti jalouzi l paske moun yo fiyanse menm di yo pa di l. Ebyen, Jean Pierre te tou pran letan pou l te eskize manman l pou sa k pase a. Paske se yon bagay ki te vrèman prevwa, e si l wè Maïka pa di l sa tou, se yon bagay ke Maïka tou prevwa, se yon sipriz li fè Maïka. Atravè fason yo leve, fason yo viv, difikilte yo jwenn, ebyen yo chwazi gen yon sin kote ke yo di wi, byento n ap kloure pou lavi. Byento n ap bay Bondye li menm tout respè avèk glwa ke l merite. Byento n ap fè sa Bondye mande a. Byento n ap legal nan je tout moun e nan je Bondye. Ebyen, malgre tout difikilte Jean Pierre jwenn ansanm avèk papa l Black G, e Marlande te toujou kanpe bò kote l. Antanke yon manman, yon manman pa sèlman yon moun ki pou sa w mete atè. Yon manman se yon bwa dèyè bannann. Yon manman se yon moun ki toujou kanpe avè w. Yon manman se yon moun ki toujou konprann ou. Majorite jan de sitiyasyon sa yo, w ap toujou jwenn manman toujou konprann chwa timoun yo, ke paran yo, ke papa yo. W ap toujou jwenn manman yo plis alawotè pou konprann timoun yo nan jan de chwa sa yo. W ap toujou jwenn yon sitiyasyon konsa. Ebyen, se pou le moman, Marlande li menm ki te pran le tan pou l di Jean Pierre, si w fiyanse kounya, maryaj la pa twò lwen. Èske se vre lè w fiyanse, maryaj ou pa twò lwen? Sa pral depan de ou menm, ou ka chwazi pou yon nonb de tan pou marye avèk moun ou, ou ka prepare nan tan fiyansay sa pou marye ansanm avèk moun ou. Men, jan yo toujou di, fiyansaj se ti frè maryaj. Depi w gen fiyansaj, fòk gen maryaj. Ebyen, se la a, Jean Marlande li menm k ap pale avèk pitit li Jean Pierre, ki di Jean Pierre, èske w santi w prè pou w marye? Èske w santi w prè vrèman pou w antame yon relasyon kote ke nou an fami avèk Maïka? Paske, ou fèk ap travay, sa se youn, e Black G li menm ki te gen byen, jounen jodi a, menm byen sa yo, Black G pa genyen yo ankò. Ebyen, Jean Pierre kisa l te reponn? Jean-Pierre te fè manman l konnen, se pa paske ou gen lajan, se pa paske ou gen kay ki fè w marye avèk yon moun. Maryaj pa sèlman jan de bagay sa. Maryaj se yon antant. Maryaj se nou de fè yon sèl pou n apwofondi lavi nou. Nou ka marye toujou nou nan fèm kay. Nou ka marye e nou nan yon jan de sitiyasyon ki difisil. Anpil fwa gen moun ki prese marye se paske yo santi yo enpasyan pou yo tann patenè yo, pou yo fè bagay, pou yo fè yon seri de trik. Men maryaj pa sèlman pou sa. Maryaj se yon tèt ansanm. Maryaj se yon moun ou pran ou di moun sa a, m fè yon sèl avè l. Jounen jodi a, p ap gen vi prive. Jounen jodi a, nou pral met tèt nou ansanm pou nou konbat lavi. Sa pa vle di ke lè w fin marye ou tou fè siksè, sa pa vle di ke lè w fin marye ou tou gen kay, lè w fin marye ou tou gen yon seri de bagay. Li bon vrèman, men preparasyon, posede yon seri de bagay, sa yo se 30 pousan yo ye nan sa ki rele maryaj la vrèman. Wi ou sipoze prepare, wi ou sipoze gen kay, wi ou sipoze gen yon seri de bagay. Men sa yo pa primòdyal. Paske maryaj, se ou vle m vle, nou avanse. Nou ka fè sa yo aprè maryaj tou. Ebyen, sou mo sa yo, Jean Pierre te pale avèk manman l pou l fè manman l konprann yon seri de bagay. Pou l fè manman l konprann tou ke li pral travay plis pou l ofri Maïka yon pi meyè vi ke l ta swete genyen. Du moman ke n ap konstwi, epi nou. Ou sur ke w gen kòb sou kanè w, Jean Pierre? Paske m pa ta renmen Maïka al soufri. Manman, èske w konnen, ou wè tout sa k ap fèt manman? Si tout fwa nou te goumen pou n rive kote nou ye la, pou n menm arive marye, m panse Bondye ap fè tout bagay, Bondye ap fè ke nou jwenn posiblite, menm jan ke nou jwenn posiblite pou n marye, pou nou afème kay la, Bondye ap fè nou jwenn posiblite tou pou nou fè yon bèl chanm kay, yon bèl pyès kay pou nou rete manman. Men fò w konnen tou ou pa gen mache prese dèyè w paske Maïka pa ansent. Sa l mande anpil planifikasyon e m pa ta vle tou lè w fin marye pou mwen se pastè, papa Maïka ki pral fè si, ki pral fè sa pou nou, m pa ta m pa ta swete sa paske ou wè nan ki eta n ap viv Jean Pierre. E m pa menm kwè w gen kòb sou kanè w. Manman, wè tout sa w di la yo, yo enpòtan. E se dwa w, se devwa w pou w ban m konsèy sa yo. Mwen menm, mwen pran yo. Men manman yon sèl bagay, ou pa bezwen pè pou pitit gason w. Pitit gason w, m ka di w la nan moman an, mwen, bon, m pap di m gen gwo bagay nan men m, men nou gen ase pou nou fè sa nou gen bezwen. E m ap di w sa, youn nan bagay ki preyokipe m nan moman la, youn nan bagay k ap domine lespri m la, se pou m met bagay nan kay la pou nou menm la, Epi, m ap gen ti kòb pou m jere afè maryaj la. Men èske w santi w ap gen ase pou nou fè preparasyon pou maryaj la? Paske ou wè Black G pa sou anyen. Mwen menm tou m pa gen kòb, Black G pa genyen. Kòman nou pral parèt devan fanmi Maïka? Kòman n ap fè preparasyon sa yo, Jean Pierre? Hein? Manman, yon grenn bagay m ta renmen w konnen. E, ou pa gen yon pawòl li di, li renmen w anpil. Pas kilè l te konnen w pas? Pas pi gwo pran nan relijyon non pas. Ayo, pa enkyete w. E mèsi tou paske w fè bon timoun. Wi. Ou wè pita, m ap di w. M t ap fè rizèz, li pa t vle pran kòb la. Kounya l ap pran yo wi. E pa rizèz, Mario, e pa rizèz. Sa vle di moun nan sensè, reyèlman l sensè. E se yon bòn fanm, Mario. E m panse pandan w ap viv, tande, pandan w ap viv avè l nan kay la, w ap wè ki tip de moun li ye. Men trè to, maryaj. Maryaj, fò pa bay manje. Epi pas, bay, Maïka gen moun. Ou gen moun. Epi mwen m ret chèch. M ret chèch pas. Mario, ou ankò timoun toujou. Tann lè w non Mario. Pas m bwa sonje m tou chache manje bay bouch ou. Pa, kote, kote m timoun sa pas. 4 è di maten. Kòm m pa enboksè, m t ap montre w gwo tou ladann tou a. Mario, poze w. Wè Maïka te tann lè l, ou menm tou si w tann lè w, w ap gon bon moun nan men. Ok? M ap ba w kòb la pita, m ap ba w kòb la pita. Ebyen pas, m pral di nou pa renmen l wi. Ban m kòb la kounya bòs. Mario, m ap ba w kòb la pita. Ok, m gen kòb anndan, kite Maïka fin vizite kay la avè l, m ap ba w kòb la. Toujou ti moman sa w pase pita ou pase ou pa ban l ou tou pèdi fanm. Non, m ap ba w kòb la. Swa m pran l nan men w, swa m ba l manti. Kisa w di Mario? Swa w pran l nan men m. E pa sa m t ap di non. Mario, pase w antre. Pase w antre Mario. W ap pwopoze ou pase, Maïka te pi damou pase w. Maïka te pi damou pase w. Ok. Sa w gade eta Mario mesye l ap pran fanm nan nan men m. Mario, fò m ba l kòb la wi, de tout fason fò m ba l kòb la pase tèt misye cho. Ou konn kisa? Ou sonje e mizè ke nou pase. Ou sonje jan ke mwen menm avèk Maïka, menm ou menm ou te nan goumen an. Menm jan nou t ap goumen pou n te mete lanmou sa a an evidans lan, èske ou konnen n ap toujou goumen pou ke n arive kote n dwe rive a. Ou konprann? E nou rive nan moman la pou goumen an fini. Men nou gentan fikse yon dat, Jean Pierre? Bon, nou poko fikse dat. Non, nou poko fikse dat. Alò, gen bagay, se ou menm wi k ap fè yo. Kòman sa? Nan sans m di w se ou k ap fè l. Se ou menm kòmsi ki pral di m men ki lè, men ki dat wi. Ou konprann? Alò mwen menm. Bon, e pa mwen menm, se nou de a k ap fè afè nou. Bon, m panse ke se nou menm ki pou planifye, di men ki lè nou ta renmen fè l. Èske l ap pran kèlke mwa oubyen m pa konnen, se nou menm wi k pral konnen, Jean Pierre. Manman, ide a. Bon, espesyalman ou menm ki pral konnen paske tout bagay e nan men w menm m pa gen anyen. Ide pa w enpòtan, Benediksyon lan li enpòtan manman. Non, konsènan benediksyon sa ou gen wap jwenn li nan menm. Manman, sa w konn papa m te pwopoze m avan ke nou t al fè prezantasyon an? Papa m di m ke se kraze pou m kraze Maïka wi. Li fè m konnen ke li gen yon moun k ap vin sot lotbò, k ap vin marye avè m. Epi w pa t janm di m sa, Jean Pierre? O o, m bliye di w sa. Enben manman, Se kounye a m vin rann kont ke se sa k fè papa m te tonbe a, lè l tande bagay fiyansay la. Li sot di m sa wi. Li di m li panse e kraze ou ta pral kraze, men m pa t janm panse l te di w yon bagay konsa. Mesye, gad yon moun mesye, pandan m ap met rad la li prale. Bon, se sa menm li te di m. Bon, mwen menm, m pa t moutre l. Ou konn lè yon moun di w yon bagay, ou pa di l wi, ou pa di l non. E kòmsi m pa moutre pou l ka ale. M pa fè diskisyon. Ou konnen se yon moun ki renmen, ki otonòm. Li pap chanje non. Wi m pa fè diskisyon avèl poul ka ale. Ah monchè papa m sa mesye. Pa gen chanjman pou papa w m pral fon bagay anndan Jean Pierre. Enben pa gen pwoblèm non manman. Enben dakò. Nèlki k ap goumen lontan, Nèlki k ap redi, Nèlki k ap fè yon seri de se sakrifis. Jis paske pou Maïka padone l. Ebyen nan lavi sa zanmi m kite m di w, gon seri de bagay ou fè yon moun, gon bagay ke w fè yon moun, m garanti w ke vrèman vre konsyans ou ap kale w. E sesi, lè se konsyans ou k ap bat ou, lè se konsyans ou k ap kale w, m p ap ba w manti zanmi m, w ap regrèt yon seri de bagay. Lè se konsyans ou ki pran w ki di w vin m pale w, m pral fè w fè yon seri de bagay, ebyen w ap regrèt zanmi m. Ebyen se pou le moman, se pou le moman. Ebyen, konsyans Nèlky li menm t ap kale l aprè sitiyasyon sa l vin travèse. Aprè sa k fin pase yo. Nèlky jwenn Maïka, l di Maïka dènyèman m al kote w, m t ap pale avè w konsènan padon pou w padone m. Ebyen, fè m konnen, èske ou prè pou w padone m? Èske w padone m vre? Bagay y ap pale ansanm avèk Nèlky. Ebyen, zanmi m kite m di w. Konsyans ou se youn nan pi gwo bagay ki te kapab egziste. Sa k fè lè yon moun jwe avèk konsyans ou, li jwe avèk tout ou menm. Li jwe ak pèsonalite w. Paske, pa gen pèsonalite san konsyans. Konsa tou, pa gen konsyans san pèsonalite. Paske gen yon seri de bagay pou w al konsyan paske ou se yon moun, se konsyans ou ki pral fè yo. Se konsyans ou ki pral fè w di ke, wi, m dwe kenbe respè m. Wi, sètase, m dwe bay vi m yon lòt direksyon. Ebyen, Nelky t ap pale avèk Maïka, l di Maïka, sa k pase ou p ap padone m bagay sa yo? Ebyen, apre refleksyon Maïka fè, e l te fè yon bèl jès paske l pa t chwazi padone Nelky nan moman menm. Li pa t chwazi padone Nelky paske li twouve ke padone yon moun se pa annik di moun nan wi m padone w, men se delivre kè w. Se bay moun sa, se ki, se retire moun sa nan kè w. Li t ap di Nelky sa, li di Nelky apre refleksyon ke m fè, antanke yon moun k ap sèvi Bondye, m pa sipoze kenbe w nan kè m. Antanke yon moun k ap chache respè, k ap chache gras nan men Bondye, m pa sipoze kenbe w nan kè. E wout sa w fè jounen jodi a enspire m anpil. Li fè m konprann ke anpil fwa, Ou ka toujou nan mal. Ou ka toujou nan fè nwa a, se paske ou pako jwenn limyè. Men le moman ou jwenn limyè, m garanti w ke w ap chanje konplètman. Ebyen, sou ti pale sa yo, Maïka fè ti pale avèk Nelky, li di Nelky, m vrèman apresye sa, m vrèman konprann sa, m vrèman kontan sa, le fè ke ou te chwazi mande m padon pou sa ke ou te fè. E sesi, pafwa lè w mande yon moun padon, se gras ou chache nan men Bondye. E Maïka di tou, li p ap kenbe moun nan kè, pou Bondye li menm, lè l fè yon peche, pou Bondye li menm ka padone l. E Bondye di sa, Padone peche w yo, padone moun ki fè w mal, padone moun ki fè w peche. E non sèlman sa tou, Maïka padone Nelky, e Nelky li menm, li santi l pa alèz pou sa l fè Maïka, li mande Maïka padon. Ebyen, apre pale, Maïka anbrase Nelky, li di Nelky, m padone w. Jounen jodi a, m ta swete ke w chanje pou tout bon. M ta swete ke w fè yon bon chanjman nan lavi w. M ta swete ke w bay lavi w yon direksyon k ap itil ou e k ap bon pou ou. Ebyen, Nelky tou, li pale avèk Maïka, li di Maïka, mèsi bokou. Mèsi paske w padone m. Mèsi tou paske w arive konprann mwen nan sitiyasyon ke m ye a. Jounen jodi a, m p ap ba w manti, se nan kè m pou w ta ye jan m kontan, jan m alèz, jan m santi m delivre. Mèsi, So, Maïka. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Au revoir. Au revoir. Wi, a monte plas la desann. Sa k pase menm? Ah, kè m kontan jodi a. Oh, m kontan. Ou sonje bagay mwen ansanm avèk Maïka? Ou te pale m de sa. Tout bagay rezoud kounya. Maïka padone m. Ah, tèlman, m tèlman kontan la. Anben, m te gentan di w sa deja. Lefè ke w gentan admèt ke sa w te fè an, li pa bon, depi w te mande l eskiz, li t ap toujou padone w. Se kounya m santi m, m santi m ap viv wi. Bagay serye. An pasan, m renmen koup la wi. Mèsi. Pa di m nou gentan ansanm. Wi. Kilè w gentan konvèti sa la? Ah, bon, se yon long istwa. Tèt chaje, tèt chaje. Bon, ou menm tou, m felisite w tou wi, paske ou pran vrè chemen an. Wi. Nou oblije paske nou reyalize deyò a pa gen anyen serye. Donk nou fè yon chwa e nou pa regrèt. Mwen Nelky? Oh! Frè Oldji! Wi. Sa k pase? Sa va? Sa va? Ki bò w prale menn? Yon ti chemiz wi. Ke m al kote ki devan dwòl la wi menn. Ki bò w pral la? Kote patnè m pral la. Pa di m se menm bagay yo non. Misye pot kope monchè menn. Di monchè m pale avè w deja wi menn. Yo bay sa pa pou ou ankò menn. Fò m touche menn bon bagay la te deja fèt menn. Ah monchè genlè m pral kot pastè pou ou. Wap vin tout sa monchè. Non, m pral kot pastè pou ou pase bagay la se len veye sou lòt. Si sa w ap fè a pa bon, men mwen menm tou li pa ka bon mwen paske w se frè m menn. Mèk depi touche tout bagay fini. Kòman w fin touche li pa bon pou ou menn. Bon ok ok Nelky m bay vag menn. Nelky, jodi a jou chans ou menn. Sa k pase? Oh wi, jodi a jou chans mwen. Non mwen pa yon bèl moun la. Moun pa w? Sa papa. Moun pa w? Ou bezwen konn se moun pa m? Lage l nan men monchè, ou konnen m pa sou anyen. Oh. Bon pral dèyè kòb nan men nan men nan men nan men nan men patnè w kounye a w ap pale m de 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 ou pa sou anyen. Bon m pa sou anyen, lage lage l nan men monchè. M pa gen anyen. Enben pran l non frè m. Bon kou ban mwen l ou pa ka di m pran l. Non oh pran l, pran l epa li di m lage l lage l. E pa sa m fè la? Chè ou pa renmen m? Yo, sa e madan pastè wi menn. Ou pa renmen m? Madan pastè? Se toujou menm manman de la famille lan. Se toujou menm moun ki toujou la pou l wè byen pitit li, pou l wè byen pitit lòt moun tou. Se toujou menm moun sa ki respekte moun. Menm moun sa ki respekte chwa moun fè. Kit li te timoun ou granmoun, se toujou yon moun tou ki konprann sitiyasyon yon moun ki gen sajès lakay li. Ebyen moun sa se Maland. Maland ki pase yon peripesi avèk Black G. Men malgre sa l reziste. Malgre sa, Black G se mari l, li pa bouke pran sitiyasyon yo jan yo vini pou l chanje yo avèk sajès ke l gen lakay li. Ebyen li kwaze ansanm avèk Maïka. Maïka li menm ki se madan pitit li. Ebyen l kwaze ansanm avèk Maïka, l ap pale avèk Maïka. Pou Maland, se bay Maïka ti konsèy ki enpòtan. Se fè Maïka konprann ke li se yon jèn fi e gen yon seri de bagay pou li konprann nan lavi. Ebyen, li tou pwofite fè Maïka ti repwòch sa menm tou pou l di Maïka, Epi w fiyanse w pa di m, se nan bouch mari m m ap konnen ke w fiyanse. Se mari m ki vin jwenn mwen ki di m ke w fiyanse. Kòman sa se fè? Antanke mwen menm k ap goumen byen lontan pou relasyon sa a. Ebyen, Maïka li menm tou, Maïka di, Manmi, dezole, m p ap ba w manti, m pa t ap janm fè yon bagay konsa. Nan sa. Ebyen e tou nòmal madanm ni mouri menn. Mouri li mouri sa vle di li gen dwa poul gon lòt. Pastè genlè pa bon moun non baz. Kòman li pa bon moun? Non oh pastè pa bon moun monchè. E pa fòt ou non ou pap li bib. Kòman ou pap li bib la? Ou pap li bib wap manje kòb Sa e peche pastè fè la wi. Kòman peche a? Bon madanm ni mouri li gon lòt moun kounye wap pale de. E mouri ou dil mouri menn. Bon. Pastè ap bay pwoblèm baz. Ou pa bezwen di plis de sa. M poko madanm ni. Men nou ansanm, trè byento nou pral marye. A non manti sa la. Sa yo koz la pastè. Depi kilè pastè te jènjan konsa menm? Sa wap di konsa menm? Te kwè levanjil pastè konn bay. Ou sa pran konn legliz la? Madan pastè menm. Sa ou konsa pastè ou menm? M pa koze konsa. Sak pase? Konbyen pastè fè mal? Eh! Ey! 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 M pral nan va. M pral nan va. Ey, sa w fè la? Sa tout kote, men. Mezanmi, mesye, nou pran nan dwa dotè. Ey, m ap ba nou dwa dotè. Mesye, rete kò nou. Ey, sa, madan pastè, mesye. Moun ap pale men misye ap bay men. Mario, se pa anyen. W ap pale tankou gwo gaga. Mario, se pa anyen. Kounye a w ap pale avèk de vòlè. Kounye a yo pral eskou wi. Sa k pa bon an menm. Men pwoblèm nan wi menn. Mesye, mesye m te di pastè. Lontan la menn vès mwen te sou mwen menn epi m te chavire w la tout bagay fini menn. Baz, wè bagay vòlè sa pa repete l nan bouch ou ankò tande zanmi. Ou tande sa m di w la? Bon banm kou non. Banm kou pou wè si Bondye pa pini w. Banm kou pou wè si Bondye pa pini w. Wi kounya m se pitit Bondye, li t ap pini m. Wè se kounya. Epi ou menm mache. Al lakay ou. Al lakay ou. Paske wè ou menm, m ap fè pas fout ou sanksyon. Se lontan w mouri menn. Wè nan lekòl maryaj la, m ap fè pas fout ou sanksyon. Wè Maïka, Maïka avè JP, y ap mache sou yon liy dwat la. Wè ou menm depi w kwochi m ap fè pas ba w sanksyon. Paske lekòl ou ye nan men pas. Mario silans. Ou pa ko menm fin levanjil menm. Ou pa ko menm fin levanjil. Pa poze w pou wè si m pa fè pas ba w sanksyon. Tèt ou cho menn. Brother, wè se lontan menn. Se lontan w mouri menn. Bay vag, bay vag, bay vag, bay vag. Bon Mario, m pa wè pou ki rezon e konsa w reyaji non. Ou pa pran non. Ou pa pran non. Non, m ta poze kesyon. Nèg sa a. Sa janm nan poze kesyon. A poze kesyon. Pale de moun ki gen bon sans. Ou wè nèg sa gen bon sans sou li. Ban m tout ti bagay. Wè nèg sa yo. Fon fason wi. Wè lè w prale, veye bous ou. Veye bous ou a nèg sa yo. Pa wè nèg sa yo. Kon nou pa konnen yo. Sa moun fò misye. Pa manyen l, pa manyen l, pa manyen l fò. Vin ba nou an. Tale, tale. Konsa nou ye la? Pou m fiyanse pou m pa di w. E se lakay ou m ta prale la. Pou m al fè w, pou m al anonse w sa. Pou m al di w ke m fiyanse. Paske se yon sipriz Jean Pierre fè m. M pa t menm atann avèk sa. E youn nan pi meyè moun ki te kapab di w sa se Jean Pierre, paske se li menm ki te konnen ke l ta pral fè sa. Ebyen, nan eskiz sa a, Malant pran eskiz la, li konprann Maïka, li se yon moun ki toujou konprann moun. Li di Maïka, kounya ann pale serye. Ann pale yon seri de bagay. Ann pale byen kounya. Li di Maïka, èske w santi w prè pou w antame yon vi a de? Pou w arive marye avèk Jean Pierre? Paske de nos jours se pa yon bagay ki fasil. Antre nan maryaj avèk yon moun, pou w ap viv avèk moun sa, pandan m konnen youn konn lòt vrèman. Men èske w santi w prè? Se yon kesyon ki toujou enpòtan pou nou poze pitit nou, pou nou poze moun nou ki ou nou wè ki anvi marye. Tout sa ki enpòtan nan maryaj, se ke lefè moun nan li menm santi l prè, se ke lefè moun nan santi l fon bon chwa. Yon moun ki santi ke l ap alèz apre maryaj, yon moun ki gentan alèz avèk patenè li e l konnen l byen, se pa apre maryaj l ap vin konnen yon seri de defo lakay moun sa. Ebyen, se la, Maïka di wi. M santi m prè, e ou menm tou ki pase yon eksperyans deja, ou se yon moun k ap ka ede nou anpil. Ou se yon moun k ap ka ba nou direksyon. Ou se yon moun k ap ka di nou, men sa n sipoze fè, men sa m sipoze aranje. Malant tou pwofite bay Maïka ti konsèy sa. Men w ta poze kesyon. Moun yo se pale m ap pale ansanm avèk yo wi. Ban m di w, de ti mesye sa yo, pastè k konvèti yo wi. Pastè te fè m pale ansanm avèk jenòm sa k rele Nèlki an wi. Ban m di w ti bagay, epi yon pastè ou gon bèl ti vwa wi. Depi pastè te vin prezante w lòt bò a la, m tou m met anprent mwen sou w wi. E moun mwen ye wi. Depi kèlkeswa kote m wè w an danje, m ap pote m ap pote w sekou wi. Wi Mario. Epi ou twò saj, ou twò saj, w ap mouri wi. W ap mouri. Paske wè, depi w nan levanjil, ou pa ka pale avèk, avèk, mesye, mesye, m al avè l tande. Wi, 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 ann ale, devan. Wè. Mesye, m pa rete non. Fò pastè priye pou nou wi. Fò pastè priye pou ou. Paske pastè pa ka bay levanjil epi l gen moun konsa. Talè, talè, ban m bay nèg yon dènye pawòl. Ey! Mesye, konvèti lavi nou tande. Konvèti lavi nou. M ap fè pastè priye pou ou. Ou menm, ou tankou nèg ki gen sida, men cheve w tankou siwo. M ap fè pastè priye pou ou. Pastè pa ka bay levanjil. Ou priye kote w prale a, men ou t ka wisi zanmi. Wi. Men ou t ka wisi. Ou pa wè, li pa konn sa l ap regle a menm. M ap tounen avè w. M ap tounen avè w. Nou menm ki fè m bliye a. Ale monchè. Mario mesye, Mario, jodi a mesye, se mete yon priyè. Fò pastè priye pou monchè. Pastè pa ka bay levanjil epi li gen sa lakay li menn. Gade ton nonm menn. Ah mesye, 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 deplase nou la, deplase, deplase. Oh! Poukisa w ba l kou an? Oh! Poukisa, poukisa w ba nèg la kou? Non monchè, pastè, pastè pa itil sa. Ann ale, ann ale. Epi, epi, yo pa bay kou non. Yo sou bay kou. Ann ale, ann ale. Ou konprann? Nèg la, nèg la ap fè dezòd men. Moun ap pale yon kote men nèg la pou sot, pou soti a tou swe men. Men nou kretyen ye kounya men fò, fò sipòte men. Nèg ki sans lan toujou nan tèt mwen bòs. Ki sans ki toujou nan tèt ou a? Non, li toujou nan tèt ou men si w ka manje kòb bib la. Misye frekan men. Ann ale men. Oh oh. Mwen pa konn jwe non bòs. M prè. Li di Maïka paske lè w marye, gon seri de bagay fò w ka asime yo. Fò w konn fè manje, fò w konn repase, fò w konn lave, fò w konn fè yon seri de bagay. Nan lide sa, m vle retire yon pakèt ide nan tèt nou anpil Ayisyen, Ayisyèn mwen yo. Anpil fwa nou panse ke marye avèk yon fi se mete fi a nan kay tankou yon moun, yon restavèk. Yon moun nou mete nan kay kòm yon estati pou n fè moun sa a fè travay ba nou. Ebyen kite m di w, marye avèk yon moun, se fè yon sèl, se respekte sa Bondye mande, se mete relasyon nou an pi sakre. E tou, se fè relasyon nou vin pi sansib. Paske lè w marye avèk yon moun, anpil moun pran le plezi nan jwe avèk sa. Men yo bliye si maryaj se yon bagay sakre. Yo bliye tou si maryaj se yon bagay ke yon moun sipoze respekte. Ebyen, Matant di Maïka, lè mari w fini, lè mari w pral travay, fò w mete ti dlo pou li, fò w toujou prete atansyon avè l lè l ap sòti. Atansyon, se yon bagay nou toulè de sipoze pote. Se pa sèl madanm nan. Mari a sipoze pote atansyon avèk madanm nan, e madanm nan tou, li sipoze pote atansyon avèk mari li. Manje gen pou fèt anndan an, si youn nan moun yo pa konn fè manje ok, men se pa pou otan ke ou wè fi a bourike pou pa ka ede l. Malant pa bliye, malant bliye mansyone sa yo. Ebyen, marye avèk yon fi, se pa mete l nan kay tankou restavèk. Se pa pran fi sa a, mete l nan kay, di woy m pral fè moun sa pase yon peripesi. Men, maryaj, se sa w pa ta imajine. Maryaj, se yon vi pi bèl, se yon vi pi serye, Se yon vi kote ke youn ap viv pou lòt. Maryaj se sa. Maryaj se konpreyansyon. Maryaj se chwazi pa gen vi prive pou nou fè on sèl. Nan non Jezi.